Tout Ayisyen k ap viv Ayiti, yon sèl bagay ki nan tèt yo, se fè yon paspò. De sòti nan stad migre a, al nan stad imigre. Sa vle di al nan lòt peyi. Nou konn kòman sa fonksyone? Jodi a nou vini avèk Madanm Miterline pou eksplike kòman sa fonksyone an gwo. Byenveni a ou menm sou chanèl Benoît Manasseh an, pa bliye pataje, like, voye l ba zanmi, fanmi pou kapab gen plis enfòmasyon sou chanèl sa. Nou pral pale de imigran jodi a. Bonjou, bonswa Madam Miterline, jodi a byenvini ankò sou chanèl Manasseh Benoît, ou pral eksplike kisa ki fenomèn imigran. Kòman sa fonksyone, ou menm nou konnen ou gen 8 an Brezil, ki eksperyans ou te fè oubyen kisa ou kapab di egzakteman sou imigran oubyen si w migre oubyen si w imigre nan yon lòt peyi ki pa peyi pa w? Bon, se yon gwo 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 plezi pou m retounen ankò sou chanèl sa. M pap ka rantre pou m pa di nou bonjou, bonswa a tout moun, tout moun ki konn voye salitasyon pou mwen, ki gade videyo a. Depi w gade videyo a se yon gwo plezi. Bonjou, bonswa, mwen kontan rejwenn nou. Trè byen. Jan n te di l la, nou pral pale de imigrasyon oubyen imigran ki sòti Ayiti e nan stad migre a imigre. Kòman sa fonksyone, ou menm ki genyen 8 tan nan peyi Brezil, kisa w kapab di pou Ayisyen ki fèk vin Chili, Brezil, Etazini, Kanada, Lafrans, kisa w kapab pataje avèk nou kòm imigran? Bon, nou konnen se yon sijè ki vrèman laj, imigrasyon, men nou konnen kilti pa nou, nou tout nou ta renmen, menm si n pa ta renmen rete nan peyi a, men vin vizite pou n tounen ankò. Donk, mwen vle di nou, Kad sa a, m ap redui l pou m di, e m ap plis pale de moun ki vin rete pou travay, pou etidye nan peyi a. Kèlkeswa ou te Brezil, ou te Chili, Meksik, Etazini, eksetera. Paske nou konnen tout kote nan mond lan gen Ayisyen. Mwen menm, pou mwen menm menm ki genyen 8 an depi m kite lakay mwen, Mwen ka di, fenomèn imigrasyon pou nou menm ki Ayisyen, nou te kapab di nou refèt ankò. Poukisa k fè m di nou refèt ankò? Si w pa konpare lavi w, ou pa pran l tankou s on etap ti bebe, ou kapab tonbe sou tèt, ou kapab gen yon pèspektiv ki pi wo ke nòmal, e ou pa vin reyalis ankò, ou vin s on moun ki ap fè ilizyon. Kounye a, m ap elabore. Lè w pran egzanp yon ti bebe ki fèk fèt. Lè l fèk fèt li bezwen yon moun ki pou pran swen l paske l totalman depann de yon moun. Menm jan an tou, yon imigran ki fèk rive nan yon zòn, nan yon peyi, li depann de yon moun, swa yon moun ki resevwa l, yon fanmi, yon zanmi, oubyen si l tonbe nan peyi a li pa gen okenn moun, la a l pral vin gen lòt difikilte. Kounya, Ti bebe sa ki vin gen moun k ap pran swen l lan, èske se pou tout lavi? Non. De premye mwa l fèt la, a yon mwa edmi, tankou nou pran nan zòn lakay nou, yon mwa edmi, 2 mwa, yo kòmanse ap apiye l, ap mete l chita. Ou menm ki imigran, ou jwenn yon moun resevwa w, nan premye mwa yo, moun nan pral ede w fè pyès ou. Lè l kòmanse ede w fè pyès ou, l ap prale, la li kòmanse apiye w. Li poko chita non. Lè pyès ou vini, li pral sou, si l ba w yon ti monnen, pa egzanp, li fè w kado, ou gen moun lòt kote, nou konnen Ayisyen nou ye, lè n kite moun lakay nou, fanmi, pitit, fò n voye yon ti bagay ba li, li fè w ap chita pou kont ou, l ap voye w al nan yon boulanjri, li fè w achte pou kont ou. La l kòmanse mete w chita pou kont ou. Anpil erè anpil imigran toujou fè, Manasseh, se lè yo rive nan zòn nan, yo still kenbe nan tèt yo Ayiti. M pa di w bliye peyi w. Kòman yo kenbe nan tèt yo Ayiti? Yo di w, Hum, syè, gade mwen menm wi. Mwen menm, Mitelin, m te gen gwo restoran Ayiti, gade mizè m vin pase nan peyi a. Fòk nou kòmanse bliye bagay sa yo, si w te kite lakay ou, ou te ba l do, se paske ou gen yon bagay byen detèmine ou vle chanje. Swa ou bezwen yon stati ekonomik, ou bezwen yon sekirite finansyè, ou bezwen chanje yon bagay lakay ou kèlkonk. E anpil moun nan nou ki fin lekòl, gade mwen menm wi, m te fin fè filo, oubyen m te fin, m te gentan nan inivèsite, m te doktè. Pa bliye, lè w se yon imigran, ou se yon ti bebe. Sa vle di kisa? W ap tounen a zewo. Si w pa dakò tounen a zewo, w ap nan pwoblèm. Trè byen. Ou sot elabore diferans ki genyen avèk yon moun k ap migre nan peyi kote l fèt lan avèk yon imigran ki kite peyi l k al viv nan lòt peyi. Mwen menm, pou m pa, pou m twò akselere ke ou menm, m ap di, men egzanpman yon Ayisyen sot Ayiti al nan lòt peyi, bliye Ayiti totalman pou w kapab jwenn ou menm menm. Paske peyi kote w te ye an, gen yon sikonstans, e chak peyi gen yon sikonstans. Mwen menm Manassé Benoît eksperyans pa m kòm pwofesè nan peyi pa m, li totalman enposib pou m te vin pwofesè nan peyi Brezil. Premyèman, m pa pale lang lan. Dezyèmman, yo mande yon seri de papye ke w ta sipoze adjikiri oubyen ou ta sipoze jwenn anndan peyi kote w ye an pou w kapab vin pwofesè. Donk, li te totalman enposib nan sans sa m te sipoze bliye trajektwa m nan peyi Brezil. Dezyèm kesyon m ap poze avèk Miterline, e kisa w panse avèk Ayisyen ki vin Brezil yo, men yo pa aksepte jan yo dwe viv lan pou kapab avanse? Ki paralèl ou kapab fè avèk Ayisyen ki fèk vini yo, ki gen yon tan tou piti nan peyi Brezil, yo gentan ap panse yo avèk menm moun ki te la nan peyi an deja? Kisa w panse de sa? Bon, m renmen bay egzanp, m renmen pale avèk egzanp. E n ap gade pou nou wè, nou menm ki fèk vin Brezil, m ap ba nou ti trik sa. Ou pa wè, se sa k fè m toujou di, konsèy. Pou yon moun ba w konsèy, fò l konn lavi w, e ou menm tou pou pran konsèy la pou w aplike l, fòk ou wè jan lavi moun sa ap mennen. Trè byen, m renmen sa. Yon moun, pa egzanp, ki toujou ap ba w konsèy sou relasyon e moun ki marye epi l pa marye, ki konsèy l ap ka ba w? Sa se yon paralèl. Brèf. E gen anpil Ayisyen ki gen 5, 6 an Brezil, lè w poze yon kesyon enpòtan, yo pa ka reponn ou. Poukisa? Paske moun sa a li vin rabi. Sa k pase? Lè l vini, li pa vle pran tan. Se menm jan w toufe yon legim, ou pa bay legim nan tan pou berejèn nan kwit epi w detoufe l, enben lè w pral kraze berejèn sa l ap vole nan men w, li p ap kraze vre. Berejèn nan tou rabi. Se rabi l rabi, se swa ou m pa konnen ou pral fè yon mirak, ou pral retoufe l, ou pa kite okenn ti tou pase ankò, sa vle di fòk ou tounen, jan nou te ka di, estaka zèl. E sa tèlman enpòtan sa w di a, yow, si w rabi Brezil oubyen Chili, Etazini, ou rabi nèt. Kontinye. Wi. Kòman, nan ki sans mwen di moun nan rabi? Lè w rive nan yon peyi, nou pale sa deja sou chanèl la, ou fèt pou chèche entegre w nan sosyete a. Se menm jan yon ti bebe ki fèt, paske nou sot konpare l a ti bebe, ti bebe a, l ap tande, li poko ka pale. L ap tande, l ap prete atansyon. Epi li pral kòmanse fè efò pou l di premye mo yo, manman, papa, boul, ti mo fasil yo. Ou menm tou antank imigran, fò w prete atansyon. Si w pa retire pwoblèm Ayiti a nan tèt ou, gen anpil moun nou konnen ki toujou avèk menm mantalite a, menm pretansyon an, ah, fò m sesi, fò m sela. Bon, men yon bagay bazik moun yo ap fè. Ou vin nan peyi a, ou bezwen aprann lang nan, ou stil, telefòn ou sou stil sou fransè. Si fransè a te bon pou ou, ou t ap ret Ayiti. Tele, si w ap gade yon fim, ou pa mete l sou lang lan, menm si w poko konprann li. Sèvo w, se ti kras pa ti kras, sibkonsyan w ap abitye avè l. Ou mete l sou fransè, ou mete l sou lang ou pi renmen an, men pòtigè oubyen espanyòl, sa depan de kote w ye a, ou pa mete l. Pwoblèm. Lè kounye a, ou ta nan 1 an, 2 zan, 3 zan, lè pou ta nòmal, pou w gentan kite ti bagay yo dèyè, men w vin rabi, e w pa vle tounen dèyè paske tounen dèyè pou lòm e kòmsi se yon imilyasyon l ye. Egzakteman, tounen dèyè se yon imilyasyon. Pa egzanp, m vin Brezil a 23 zan, m gen 11 an nan peyi an gentan fè 30 an, nan tèt pa m se pa Brezil m t ap vini. Donk, se sa ki ankapare oubyen ki akapare Ayisyen yo. Se pa Brezil oubyen se pa Chili yo prale dirèkteman. Donk yo vin pase 7, 8, 9 an, jiska 15 an ap pase mizè, ap tann kote yo dwe rive an. E m toujou di sa nan videyo yo, se pa kote w ye an, men se sa k nan tèt ou a, se ou menm ki pral wè ki kote ou dwe ale, ki sa w dwe fè pou w kapab pete plafon, sa Frankétienne toujou ap di an. Donk, videyo sa a, li te la. Donk, videyo sa a, m fè l pou nou te kapab konprann ki diferans ki genyen avèk lè w Ayiti alò ke w pa Ayiti. E ki diferans ou genyen, Mitelin sot fè parantèz lan, moun ki rabi yo. Mwen menm, aktyèlman, si yon moun vin pale m de lang pòtigè, m p ap tande w. M pale pòtigè deja. Imajine w m te fè 10 an m pa t ko pale lang lan. Pandan m pa vle tande yon moun kounya. Donk, m t ap pran nan fènwa nèt. Se sa m t ap eksplike w nan videyo sa a. Twazyèm kesyon e dènye kesyon pou videyo a pa twò long m pral poze Miterline Joseph Benoît, se ki opòtinite ki Brezil bay antank yon peyi majorite ayisyen lontan pa t vle vin ladan l, yo t ap trete Brezil de ti peyi e lè w vin isi ou wè teknoloji a se yon bagay anraje ki pa gen anyen pou wè avèk Ayiti. Ki konsèy ou kapab bay Ayisyen ki Ayiti yo, ki fèt vini, men ki pa t vle vini yo. Donk, si w pa t vle fè yon bagay, peyi an, sitiyasyon peyi an vin fòse w fè l, donk ou vin pa genyen estati pèsonèl ou. Ou vin pa konn kòman pou w kapab devlope tèt ou anndan peyi a. Kisa w kapab di avèk moun sa yo? Bon, sa m kapab di avèk moun yo, gen de bagay ou wè w ap fè l, pa egzanp, si w ap file yon egwi, si w ap kouri ou p ap ka file l. Fòk ou chita pou, swa w chita oubyen ou kanpe pye w nan tè pou file l. Trè byen. Si w ap kouri ou p ap ka file yon egwi. Ay pawòl granmoun ye, menm mwen m pa t konn pawòl sa yo. Kontinye. Ok. Donk sa vle di kisa? Se vre, mwen menm si m pran, si yon moun poze m kesyon poukisa k fè m te vin Brezil, m ap di w nan kòmansman m pa t janm vize Brezil. Paske an 2014, lè yo t ap moutre nou moun k ap dòmi nan refijye, moun k ap sesi, k ap penyen tèt yo, pwòp Ayisyen an konn fè w pè vin nan peyi a. Men lè m chita m te reflechi, mwen konnen Ayiti, lè w fin lekòl, fò w gen marenn, fò w gen parenn. M analize tout pwoblèm peyi a, mwen di, m sonje yon pwofesè m te di, l'homme instruit n'a pas de patrie. Donk, mwen konnen m mete fanm nan fanm mwen, mwen te aksepte m vin Brezil. E lè m rive Brezil kounye a, m konnen, menm si m te etidye administrasyon, m poko konn anyen nan peyi a. Imajine, m etidye administrasyon, m pa pale pòtigè, m pa konn anyen, m pa konn kòman travay fonksyone, epi m vle se sou biwo pou m travay. Èske w wè sa gen sans? Li pa t ap fè sans. Donk, mwen aksepte, fò m tounen, tankou ti bebe. Mwen, men avèk yon objektif, mwen konnen fòk mwen pale lang nan pou m entegre m. Men sa m fè, m pa branche m nan gwoup ti Ayisyen, nan bagay fè ti gwoup. Si w bezwen entegre w nan sosyete a, fòk ou ka kòmanse al legliz. E se pa pou di se enterè bay visye non, fòk w al legliz ki pale pòtigè, fòk ou frekante moun ki pale pòtigè. Epi se ofiramezi, se natirèlman lòt bagay yo ap vini. Se rete m rete sou 2 mwa m wè m kòmanse pale, mwen gentan pran pwomosyon nan travay. Donk ou dwe aksepte ou menm ke ou nan peyi a. A, imajine m nan Brezil epi m ap mache di moun, m kenbe, m stil kenbe nimewo Ayiti a pou m ap di moun, se pa Brezil m ye, se nan yon gran peyi m ye. Donk la w ap fè ilizyon avèk pwòp tèt ou. Se yon gwo pwoblèm li ye lè w poko aksepte ou menm menm. Sa vle di w ap viv pou moun, ou poko janm ap viv menm si w te gen 50 an, fè wè pa dire, w ap bezwen fè moun wè, w ap gen pwoblèm pou tèt ou. E opòtinite pou n di ki opòtinite ki gen? Mwen toujou di sa, yon moun ki gen anpil moun, anpil pitit, ou gen yon gwo responsablite sou kont ou, pa vin Brezil apre pou w ap plede plenyen, pou w ap fè chat yo mawon nan Brezil. Brezil, se yon peyi nou kapab di se pa menm jan avèk Etazini, menm Etazini pa reponn bezwen tout moun. Ok. Brezil li bon spesyalman pou jèn. Jèn tankou si w vin a 22 zan, 20 tan nan peyi a, ou gen tout chans ou pou w rive jan moun yo konn ap di pou fè siksè. Men, si ou menm ou vini granmoun, w ap konnen w ap vini pou manje, pou peye kay. Li klè. Sispann plenyen, di Brezil pa bay opòtinite. Brezil bay anpil opòtinite. Pa egzanp, lakay nou, lè nou al nan egzamen bakaloreya, yo pran anpil moun, sepandan yo konnen se 200 moun y ap pran pou fakilte piblik yo. Sa a se yon gwo erè. Brezil, lè w al fè ENEM, ki se fakilte bakaloreya, egzamen bakaloreya, ou fè egzamen an, sa depan de kantite pwen ou fè a, gen bagay w ap etidye san w pa peye. Sa a se yon gwo opòtinite. Se ou k pou konnen pou met bèt sou ou, pou w pase, pou fè pwen, si w bezwen al fè medsin, si w bezwen al nan jeni sivil pou fè l. Epi lòt bagay ankò, menm si w pa t ap fè pwen sa, Leta gen pwogram pou rantre, pou etidye, y ap sibvansyone w apre lè w ap travay pou peye kòb la tikal pa tikal. Kisa n te bezwen ankò? Oke? Epi, depi w gen 18 an, w ap travay, ou ka fè kòb ou, ou peye inivèsite w, ou gon moso w peye. Lòt bagay m ap di pou m fini, pou m pa two pale anpil, paran yo, bay timoun yo jarèt. Sispann mete timoun yo pou n di depi yo rive, yo pa pral lekòl se pou y al travay pou ede nou peye bil. Se nou menm ki responsab pou n moute timoun yo pa pou n rale yo desann. Nou gen 3 bagay, rezime. Aksepte ke w Brezil, aksepte ke w Chili, aksepte lavi w, ou ka gen yon vi nòmal nan peyi sa yo kote w ye a. Paske si se pa sa, w ap kouri, w ap kouri men lè w ap gade, ou p ap kanpe menm kote w te a non, w ap fè bak. Si w ap kouri ou p ap ka file yon egwi. Lavi w se yon egwi l ye, se yon ti tou konsa w ap file. Sa vle di opòtinite w yo la. Se ou k pou chòche yon jan pou kenbe yo. Trè byen. Yo pa ba moun opòtinite, opòtinite a se natirèlman li parèt devan w. Objektif videyo sa a se te pou fè parantèz avèk ou ant yon ti bebe nou t ap konpare avèk yon imigran, yon moun ki fèt kite peyi l pou al yon lòt peyi ki pa peyi pa l, kote l pa gen tonton, li pa gen matant, li pa gen manman, li pa gen papa. Lè w ap file yon egwi, imedyatman w kòmanse kouri, li vin enposib pou file egwi sa a. Lè w detoufe yon berejèn ki pa t ko kwit, li rabi nan men w. Fòk ta fè mirak pou berejèn sa vin bon. Se konsa pou w wè tèt ou lè w fèt vin nan peyi sa yo, sitou peyi etranje ki pa peyi pa w. Ou menm ki Etazini, bat pou w pa rabi. Ou menm ki Brezil, bat pou w pa rabi ki fèt vini. Retire mantalite ayisyen nan tèt ou, bliye baz ayisyen. Donk fò w kapab edike tèt ou jan peyi a ye a, konsa w ap wè opòtinite vin fasil pou ou. Mèsi bokou avèk Madam Niterline ki t ap reponn kesyon Manassé Benoît sou chanèl ou an ki se Manassé Benoît, al swiv nou sou tout paj yo pou kapab gen konprann de se de bagay k ap wonje nou ki fè n pa kapab evolye, ki fè n pa ka devlope. Mèsi anpil. Mèsi anpil a ou menm ki t ap gade videyo sa a. Yon fason mwen menm pou montre m sa m t ap di enpòtan, pataje, sitou sou chanèl la, ede nou pou n fè chanèl la grandi, paske lè konsa, n ap gen plis angouman, n ap gen plis panse yo ap vini pi rapid pou nou pataje avè w. Babay tout moun. Mèsi ankò yon fwa avèk ou menm ki t ap gade ti videyo sa a, ki te trè enpòtan, pataje l jan Mitè sot di an, pou n kapab gen plis pou n gade e konprann sa n ap di e sa k ap pase nan lòt peyi yo. Ale, a la pwochèn!